Mèsi popilasyon ayisyèn nan. Sa se vilaj ki kote tout Ayisyen t ap viv e nan Nassau, Bahamas, e kote ke tout Ayisyen t ap viv nan Nassau, Bahamas, kote ke vilaj sa yè apremidi apati de 4 è, yo mete dife sou vilaj la pandan e yo mete dife nan vilaj sa, e nou kwè ke popilasyon an ap soufri, yo tout deyò, yo tout deyò, yo pa gen kote pou yo dòmi, yo pa gen kote pou yo rete, men aktyèlman la nou mande avèk popilasyon ayisyèn nan len sipòte lòt, n ap mande kominote entènasyonal la, e fò l ta fè yon jan pou popilasyon ayisyèn nan, paske Bahamas fè konnen ke yo pa dwe Ayisyen anyen. Piske yo pa dwe Ayisyen anyen, e se sa k fè ke yè apremidi, yo vini, social service ak gouvènman lan, mete dife. Kounye a, tout afè moun yo, frijidè, recho, e tout bagay moun yo boule nèt an jeneral la, moun yo pye atè, yo pa gen rad. Nou rele anmwe pou nou mande ke avèk gouvènman ayisyen an pou l gade kisa ke li kapab fè pou popilasyon sa a k ap soufri. E lè w vin gade, moun yo te gen kèk bèl kay, nòmalman gen sa k pa t gen twalèt, men gen sa k gen twalèt, e kote ke nou mande aktyèlman la jiska 7 è dife a, se nan dife l ye, jiska 7 è dife a poko ka mouri, men kounye a nou mande avèk kominote entènasyonal la e fè mouvman, e kominote gouvènman ayisyen pou l fè mouvman, kòman li kapab etire Ayisyen yo nan sitiyasyon kote yo ye a. Yon sèl dwèt pa bwè gonbo, n ap mande pastè yo, doktè yo, bishop yo, n ap mande konsil ayisyen an oubyen anbasadè a, moun ki reprezante e Ayisyen yo, mwen sèl, se pa mwen k konsil la, se pa mwen k anbasadè. Tout bagay nou pa ka lage l nan men m, mwen vle ke pou m gen sipò le gouvènman Ayiti, dekwa ke pou nou pran swen pèp sa k ap deperi nan peyi Bahamas. Nou ta swete tout moun k ap tande nou e ke Bondye kapab beni nou tout an abondamman. Mèsi. Bishop Celine Saint Louis nan Nassau, Bahamas. E nou kwè ke pastè de legliz Gospel Assembly ki sitiye nan Minisuit an Balfour Avenue. E nenpòt moun ki bezwen kontak nou, telefòn nou se 426 74 14. 426 74 14. E depi w bezwen nou, ou kapab rele nou nenpòt lè e ke n ap kapab pale avèk ou. E pèp la ap deperi, yo anba pye bwa a. Kote yo ye a, yo anba pye bwa, y ap dòmi ak timoun, e manyigwe ap mòde yo, vye bèt ap mòde yo. M ta swete ke sipò amwe pou nou kapab wè kòman nou kapab sipòte popilasyon ayisyèn nan. Mèsi, se pou Bondye beni nou tout an abondamman. Bòn jounen.